M ap pale avè w Kanada, ni Zèze, Gwadloup, ni Matinik, Chili, Brezil, tout kote lemond antye. Youn nan militan Leyogàn, Palaso, se youn nan moun k ap milite lontan pou komin Leyogàn. Nou ap di bonjou avèk Palaso. Bonjou nasyon an, bonjou sektè prive a, bonjou sektè dyaspora a, se Palaso, nèg Leyogàn nan k ap travay la a. Se Koze Imaj Lakay ki avèk Palaso. E Palaso, kòman ou menm ou konsevwa travay meri de Leyogàn? Kòman ou menm w ap viv sa k ap fèt nan Leyogàn pou kounya? Non, ban m di nou yon bagay. Mwen menm m pa kore moun, m pa mache dèyè moun. Tout moun konnen mwen menm se peyi a mwen. Mwen menm se pa pou Leyogàn sèlman m ap travay. M ap travay pou tout 10 depatman peyi Dayiti, pou sektè dyaspora yo ki nan zòn Sendomeng kote Dominiken ap fè yo pase mizè. M ap pale avè w Kanada, ni Zèze, Gwadloup, ni Matinik, Chili, Brezil, tout kote lemond antye. M ap pale tout kote ki gen Ayisyen, Palaso toujou ap defann Ayisyen. E kòm m wè katèl Naisha sa la, e pa pou di m e dèyè katèl mwen ye, m pa dèyè okenn katèl, m pa dèyè okenn dyòb nan men yo. On sèl bagay, mwen ap fè yon travay serye. Men bagay m wè yo ta dwe fè, estasyon ki nan kafou e mache a, premye mache a, e machin nan yo ta sipoze leve l pou yo voye l nan kafou dabò nan kote l te ye a. Paske kote mache a ye a, kote estasyon an ye a la, li pa bon. Paske lè machann yo ap antre gen anbouteyaj, fòk ou machann yo ap antre anndan mache Chatile, ou wè se non malab w ap antre, ou wè se non pak kochon ap ye. Men kounya la, e fò yo lage ranblè. Menm si y ap retire machann yo nan wout la, fòk ou machann yo ap leve sou plas Leyogàn nan, y ap fè. Men, lè nou leve machann yo, fò nou gen kote pou nou voye yo. Nou pa ka rete leve machann yo san nou pa gen kote pou nou voye yo. Dabò, anvan nou leve yo, fò nou di men tèl kote yo prale. Men si nou di yo pa di men tèl kote yo prale, se kòve n ap fè. Paske lè nou di leve machann yo pa di men kote pou l ale, kisa l ap fè li menm? E Palaso, pa bliye maten an la, meri de Leyogàn te rive nan mache Chatile, stasyon machin ki te gen la, dezòmè, te gen mesye Elrich ki te la epi madam Elwid ki di ke nan pwent mache a, machin yo p ap kapab la pou yo tounen nan stasyon prensipal yo. Èske pou ou menm se yon bon travay ke lameri li menm l ap fè? Non, sa se yon bon travay. E mwen, m gentan pale sou sa. Mwen di estasyon machin nan pa ka la nan kafou, nan antre mache a. Li pa bon, li bay anbouteyaj. Kote si ka mwen kote bandi ka vini la tou, ka vin piye yon moun la, li fin touye yon moun, li prale paske gen anbouteyaj. Men lè gen wout lib, lè bandi a ta vin fè yon bagay, li p ap gentan ale. Men estasyon an pa dwe la, e nan kafou Dabòn nan pou l ale kote l te ye deja. Sa vle di, kòm Maisha sa, nèg 6 an sa, li pa ap travay, se afè pa li te vin fè, men se pa pèp Leyogàn li te wè. Si li te wè pèp Leyogàn, e pa konsa li ta trete pèp Leyogàn. Kòm nèg 6 an sa, se afè pa li te vin regle, se pa afè bagay la te regle. Si li te vin regle bagay Gras pou Ayiti, sa rele w depite Hyppolite, prezidan Gras pou Ayiti, pati politik lan, li t ap travay jan Hyppolite ap travay, depite Hyppolite ap travay, misye menm ap kòde, misye ap dekòde, nèg 6 ap dekòde. Men depite Hyppolite te gentan di sa deja, li te di estasyon pa bon la, li te di on seri de kote machann yo antre vil la, bò Natcom lan, machann yo pa dwe chita la, paske lè yon machin ap devye, ka antre sou yo, ka touye yo. Depite a te gentan di sa, li te di majistra, li te di majistra 6 an pou te leve, men majistra, se afè pa l li t ap fè, men bravo pou katèl sa a, m wè l t ap fè yon travay. Men, lè w leve machann yo, kon pou moun Gresye yo, yo di yo leve yo nan kote espas, kote espas tribinal la. Si nou leve moun Gresye yo, nou di yo ale, èske yo ka rive nan kafou kay jandam? Yo pa ka rive nan kafou kay jandam. Men si nou di moun Gresye yo leve, nou bezwen kote tribinal la pou nou al repare l, men fò nou gen yon kote pou nou voye yo. Èske nou ka lage yo nan lari a? Èske nou ka voye tounen al Gresye pou bandi al touye yo? Men bandi non, sa travay sa se yon travay kòve li ye, se yon travay fo li ye, men si moun yo kouri pou bandi, men yo pa ka tou pot tèt yo bay bandi ankò. Men fò nou gen yon kote nou di yo la pa dwe la, yo pa dwe la pou yo bay espas la. Men lojikman, men fò nou di men kote pou yo ale. Men si nou di yo pa di men kote la, sa nou fè avè yo la? Nou lage yo nan lari a pou bandi touye yo, sa pa bon. Men mwen di yon bagay ankò, machann yo n ap leve yo. M pa gen pwoblèm nou leve machann yo. Nan antre, lè w prale nan bò lopital Senk Kwa, machann nou leve la yo, m kontan anpil pou machann sa yo, nou leve la. Machann sa yo te bay anbouteyaj anpil. Machann nou antre ka mwen bò kote bagay la, kote restoran nou leve yo a, li bon. Bèl nègès la, kote nou leve yo a, sa se bon travay. E paske la, pa gon mache. Mache a se Chatile li ye. Mache a pa antre vil la li ye. Èske w konprann? Men fò nou di yo, e nan mache a pou yo tounen, men nou pa kouri leve yo konsa, san nou pa gen espas pou nou voye. Kon pou fatra yo, e m a di nou yon bagay, fò nou di n sa dabò. Kon pou fatra yo, lè nou leve yo, kote nou ap voye, nou pa ka pran lage fatra yo sou wout. 9 la ankò. Paske si nou lage fatra sou wout 9 la, se blaze n ap blaze vil la. Fò nou gen yon kote pou nou mete dechè yo, pou nou mete fatra lè yo leve yo. Èske w konprann? La se bon travay. Lè n ap gade antre mache a la, li te gen anbouteyaj, lè w pou antre la, ou pa t kab antre. Jodi a la, m wè se yon bon travay li ye. Ok, Palaso, e pou nou fini, ki konsèy oubyen ki mesaj w ap voye bay lameri de Leyogàn? Non, pa mesaj n ap voye, n ap voye bay konsène yo, pou si pou gouvènman Didier a, nou konnen, tout moun konnen Palaso nèg Leyogàn lan pa ladan, m pa nan Didier, m pa t janm Didier nan vi m, paske mwen menm se Jovenel mwen ye. Tout moun konnen mwen m ap mande jistis pou Jovenel nan tout peyi a, mwen m pa janm krache sou lanmò Jovenel, paske gouvènman Didier a se yon gouvènman m pa vle wè. Mwen m bat bravo pou sektè BMPAD la, direktè BMPAD la, Timon Leon, se kounye a BMPAD gon direktè ladan k ap dirije serye, paske Timon Leon se nèg Tigwav li ye, e nou santi Timon Leon ap travay serye, e bravo pou direktè BMPAD la, Timon Leon k ap travay nòmalman. E mwen, m sa m wè y ap travay, e petèt m konnen, petèt se blege y ap blege je moun. M pa vle yo vini la se blege y ap vin blege, kòm yo fèk moute, yo moute y ap travay. Men apre 2 mwa, 3 mwa, apre yo wè menm bagay la vini nan menm gwoup, yo vin travay menm jan avèk nèg 6 an. Èske w konprann? Nèg 6 an lè te moute, te moute l ap travay, men lè moute li ka manno. Apre 2 mwa, 3 mwa, ou wè pil fatra, labou nan Leyogàn. Men, w ap gade plas Leyogàn nan la, plas la bèl anpil. Paske plas la te sal. Paske w ap gade yon kwazad nèg yo t ap preche sou plas la, yo te pran kòb. Yo pran kòb nan men nèg, nan pwofèt la. Li pa nòmal, ou konprann? Pou n ap pran kòb nan men yon moun ka mwen ki vin preche pawòl Bondye, sa pa t bon. E nan 6 an sa, e m ap toujou tadèk li, m ap toujou frape l, paske misye pa t renmen Leyogàn, paske Gras pou Ayiti ap travay, men misye menm, l ap, Gras Ayiti ap kòde, men li menm l ap dekòde. E nou menm, katè sa, m santi nou ap travay, travay byen. M ap gade nou de prè de lwen. E si nou mal travay, n ap fè pèp la abi, mwen menm m ap denonse nou. Èske mwen menm m pa vle pou moun denonse pou fè pèp la abi. Mwen m travay pou pèp la, e pou pèp la byen alèz, pou pèp Leyogàn lan la byen alèz. Men machin ka moun grese yo, nou di leve yo kote yo ye a. Men fò nou gen kote pou nou voye yo. Èske yo ka tounen mèje ankò? Èske yo ka tounen mèje ankò? Kòm nou di nan kolin, yo ka nan kolin. Gen moun ki pa ret nan kolin. Gen moun se grese yo te lòt kote yo rete. Yo depase nan, yo depase yo rete bò komisarya grese a. Kòman fè? Fò nou gen kote espas pou di men kote pou ale, nou vle espas sa a, tribin la la pou n al repare l. Enben, Palacio, n ap di w mèsi, mèsi anpil paske w te fè yon ti pale avèk nou. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm. Dakò, frè.